E misye ou menm, ou ka fè dezòd la konsa, misye te ka fè bagay la la ou menm la. Mesye, pa fè nou avèk ti zam nou an, mesye. Bas fè tèt frèt, bòs la ki pou l pa la pou nou pa gen Aye, bòs la ou menm. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Frè, jodi a m ap chante pou w ka tande verite. Lè dènye jou a rive, pou pa di ou pa tande non. Se nan Jezi k gen lavi, konfese non li. Yeah. Mwen di Bondye mèsi, li ban m lavi k pap janm fini e li te voye Jezi pou te vin mouri pa amou li, se sa k fè pa pè soufri, mwen gen anpil konfyans nan li, tout sa k pa vle a. Kote n ap soti la menm? Yo rele mwen Mandjipa, mwen pral di nou kisa l vle di M nan. Mesaj ki pap janm fini, mwen di A a kontinyasyon, jis li vini, mwen di N nan nesans nouvo, jis ou mouri, mwen di Y la, yon bon nasyon ke li vle beni. Mwen di I Ayisyen non pou tout sa pa kwè nan li. Mwen di pa, paradi nou pral viv ki pap janm fini. Se met konfyans ou nan li, avèk sa ou pap janm peri. 1 plis. Gade jan dlo a fèmen la mesye. Bon, kounya la m pran lari a la, fòk nou jwenn a misye kanmenm wi, patnè sa, fòk nou jwenn a misye. E jodi a m pran lari a la, m pral chèche, m pral tcheke pou m wè kote m wè misye la, paske e de tout fason fòk m pale ansanm avè l sou kesyon levanjil la, paske bagay sa domine m anpil, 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 anpil. Kèt mesye, m wè m ap fè nan riyèl. Sa k pase misye la? Gade yon tenten mesye. Sa k pase w? Sa k pase w la? Sa k pase w? Sa k pase w? Sa k pase w? Sa k pase w? Oh, gade yon oh, oh. Sa k pase w? Gade yon tenten mesye. Sa k pase misye la? Ou manke frape m epi kounya la w ap, w ap, w ap mache tankou moun fou nan lari a fin pale tenten. Hein? Gade yon tenten mesye. W ap mache tankou moun fou nan lari a ap pale tenten. Lage kòlèt mwen. M ba eklate tèt ou la. M ba eklate tèt ou la. Lè w gade menm Kris pa janm aksepte nou al fè makak la. Ba nan tenten tande vòlè. Apa tèt, apa tèt, apa tèt moun yo pa dwèt. Ba nan tenten tande vòlè. Bon, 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 gade yon tenten mesye. Nèg la k manke frape w, ou non la nèg la manke frape w, li rale zam sou ou, li rale zam sou ou ankò, kòmsi li te ka tire w, li te ka fè w pèdi vi w la ankò. Kèt mesye. Bagay sa dwòl wi mesye. A chak tan m pran yon desizyon pou m fè levanjil la mesye, pou m aksepte tout sa mesye, se pa chak tan toujou gon bagay ki vin detounen mesye. Boy male mizik la. M panse bagay sa chanje koulè wi la. Bon, Bondye papa, gade yon jèn gason. Bon, gade yon jèn gason. Gade nan kisa l lage kò l. Men talè, kòman fè chak tan, Bondye papa. Ah, bagay levanjil sa se yon bagay pwoblèm. Chak tan m pral m pran desizyon pou m fè yon bagay mesye, gade vye aksyon k ap pase, gade menas ke m ap jwenn. Kèt mesye, men m p ap dekouraje non, m ap kontinye. Fò m ale. Men nèg yo la, e la m te ba yo randevou. Yo. Sa pa t vini mesye, m t ap tann yo la. Nèg yo la, chèf. Mwen la nan mwen. Oh, tèlman m te anvi misye, si m wè misye la, kè m kontan, m pral met bagay nan men misye. Ok, fin pale mesye. Fizi nèg yo gen m pa grenn. Ya, brother, m gen konfyans sou ou sèlman, w konprann? Pa bezwen pè patwon. Met tout kontwòl nèt. Fin pale chèf. Wi bro, m ka jere tout bagay. Mesye, nou rive. Paske mwen deja viktim deja. Nou rive. Mwen nan bri an chèf. Sa pral pale avè w. Se pa nèg ap fè diskisyon lòt bò a mesye. Sa k pase? Salut, bòs la, sa fè? Bon, ou pa respekte moun, m ta fann tèt ou deja dwe m deja menn. Pa pale non bòs la. Ou ouvè pòt la, ou pa ouvè pòt la. Pa pale non bòs la, ou konn jan bagay la deja m pa t ap janm pa vini bòs la. A ki la menm chèf? Prensip wi. 2. Kòman w gen kontwòl baz la la? M gen kontwòl tout nèg yo la wi. Sèlman Toto Mix ki pa la wi. Kòman misye fè pa la? Depi lè m ap vin la m pa wè l non. M pa kontwòl misye non. Men lè m resi m vin nan la anvan wi. Ou pa gentan fè nèg yo chache tout kote pou wè si pa gen kèk anbiskad? M fè sa deja wi chèf. Jodi a la m ap aplike sa m te di a. A vous ok. Tèt frèt. Wi. Konprann? Mesye, ann ale. Pa gen cho non. E misye chèf la, m pa konn misye non mwen. Misye nèf wi. Misye nèf, sa vle di m ap eseye misye la, ou konprann? E misye ap wè sa k ap fèt la la, l ap pran kòm leson. Konprann? Enspire chèf. Pa gen cho. Ya men. Enben, kisa w ap fè? Kilè w ap ban m lajan m nan? Bòs la, m pa ka di w anyen la, nou nan moman wi bòs la. Kòman w pa ka di m anyen an? Jis paske m pa genyen l bòs la. Toto Mix, ou ba l lajan sere mawon ansanm avè l epi ou menm ou vin la kòm kran. M gen randevou ansanm avèk misye pou misye de pase fanm nan baz la epi m pa. E yo te vòlè kòb wa? Mwen m pa E yo te vòlè. Non, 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 non. An se kapon li ye, mwen m pa kapon. Se de ti kretyen, men. Sè Metelis! Sista! Kòman w ye sista? Anfòm sista, e ou menm? Mwen byen gras a Dye. Legliz la w sot la? Non cheri, sou tèren evanjelizasyon m ye. An legliz lan poko ouvè? Legliz lan ouvè cheri, dimanch tout bagay nèt ap ouvè, tout bagay nèt. Oh mèsi Bondye, m kontan. Ou kontan? Wi. Ok cheri, pa gen pwoblèm, n ap wè dimanch. Oh, sista m. Depi lè nou fin. Senti a fè m mal jodi a la, m sot travay. Men m ta fè yon ti poze. Men ban m al li yon ti vèsè, m kapab rafrechi memwa m dan le non de Jezi. Ay. Ki vèsè m ta li la? Paske lide m di pou m li yon ti labib. Paske m santi lespri m alèz. Jezi dan le non précieux ki renie k ap bay lavi a. M ap li nan non l pou m kapab pase yon bèl sware o non de Jezi. Li nan 2 Korentyen 5, ok, 5 17. Ok. E li di, si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Ay. Si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye a. Ay yo! Vèsè sa a, mwen pa twò rayi l non, mwen renmen l. Wè, si yon moun ap viv nan Kris la, ap viv nan Kris, li vin yon lòt moun de nouvo. Sa kapab fè m konprann ke si ke lontan, ay, m te mal mache, m t ap mal mache, men kounye a m sipoze pran pye m byen. Yon kretyen sipoze pran pye l, pran tout li menm nèt anndan Kris la pou l kapab vin yon lòt moun de nouvo. Se Ban m yon ti gout dlo anvan. Mesye yo gen bagay m pa ka konprann mesye. Avan yè m pral yon kote mesye m kwaze 2 nèg, sa yo pa fon ti levanjil y ap bay. Pou m di m pa fon bagay nèg ap fòse m, l ap rale bagay sou mwen, rale kouto frape m nan mi pou m asepte Bondye. Epi nèg la wè m son ti jèn k ap pran plezi m, pantalon kote l ye, ah. Se bagay m pa ka konprann non men poukisa nèg yo oblije ap bay levanjil lan konsa. Genlè e paske gen twòp moun deyò ki pa vle asepte Jezi ki fè nèg yo konsa oblije ba li a wi menn. Epi m pa ka konprann vre non mesye. Yo sak gen menm? Sak gen menm? Moun anndan ap dòmi men yo peze moun dòmi w la yon sèl bagay wap pale sesi sela ok bon mwen fè sou la zanmi. Mesye konnen n pa konnen mesye. Kisa nou pa konnen an? Ou pa sonje afè lè m te di nou pa gade zen an? Wi. Mwen sa yon nèg nan wout la menm pandan map mache menm misye rele m mal kot misye. Misye la lap di m bagay levanjil, levanjil ap nwi may mwen menm. Mwen m pa okipe misye, map di misye non m poko sou sa, m poko ap bay. Ah ah! On lè fwa kèk sot kote l sòti ak gwo kouto l mesye frape m nan mi epi l manke koupe manje m. Anmwey li nan prizon. Pou mawozo bon. Bon m pale avèw, bagay la fò gen orijinal. On nèg ka vin ka remake w la, l ka bay manti. On nèg pa ka fè ti vitès la. Ou menm de sou figi w nèg ka wè ke on mawozo. Fò nèg pase sou ou. E nèg andeyò e peyizan. Sa ap toujou rive w. Nèg la tou wè ou pa fè mach. Ou pase mach sou nèg la. Banm di nou, nou pran konsa. Wi. Nèg sa yo sou figi w li tou make w peyizan. Ou peyizan w ye. Non. Pa bezwen fè atansyon. Non, non, gade sou nèg la menm. Ou wè m, ou wè m kale bouda m ba ou menm on ti mawozo yo menm. E pa sèl kouto non, bon de lwè bò bon, wè nèg sa yo, yo se yo rele levanjil ou lanmò. Wi. Y a gwo kouto, gwo manchèt sou yo. Ou pa vle pran levanjil la yo touye w. Ah, orijinal ou pa orijinal? Enben ok, men sèl sa m ta di nou fèt atansyon ak nèg sa yo, paske nèg sa yo danje deyò. Di m ki bò yo ye men menm ba orijinal pa orijinal. Ou wè nèg sa yo, ok, konbyen tan ou gen de ou vin sa? Ban m di w nèg sa yo, ban m pale avè w zanmi. Pale. Wè nèg sa yo, yo tout kote nèt. Y ap mache levanjil ou lanmò. Wi. Si w pa vle pran levanjil lan yo touye w. Eben, nou ap pran nou la youn pa youn. Y ap pran youn pa youn. Depi nou ap pran nou ap bat yo, nou bat yo. La piti mwen paske pou sa nèg yo te fè nou si n ta pran youn pa youn piga yo pa t fè anyen, yo pa t fè anyen. Si yo te fè yon bagay m ta wè kou w koupe. Enben m asepte Bondye, sa fè w pa wè kou m koupe? Anben sa w vle di nou la, asepte l nou menm? Yo menm ka fè nou asepte l e pa mwen menm paske m poko Nou poko gen laj pou n asepte. Si m asepte wè si moun vle, pa si moun lòt moun vle. Enben m te di yo sa, yo pa t dakò a sa m te di yo a, yo di e pa e. Lè m prepare pou m asepte Bondye, m ap asepte. Enben ok mesye, mèsi. Gade wè, bon m kite la ba nou menm. Ah, kote misye ye menm, mawozo li nan dòmi. Kòman m okipe misye a pa Ah, mawozo li nan dòmi dòmi nou, mawozo a. Nou ka chita la, nou ka chita la. Li ban m lavi. p ap janm fini. E li te voye Jezi pou te vin mouri pa amou li. Se sa k fè, pa pè soufri, mwen gen anpil konfyans nan li. Tout sa k pa vle asepte li, e m konnen l pa lwen pou li vini. Yo rele mwen Man Chipa, mwen pral di nou kisa. Kòman w ye menm? M kontan wè w wi. Ah, m anfòm. Bon, m kontan, m kontan, m kontan w envite m la. E m rete kwè pa gen anyen Bondye m nan pa ka fè. Se sa k fè m dakò vin la. M ta renmen tande w tou. Kòman m ka ede w? Bon, m kontan avè w tou ou vini. Ou byen fini, ou byen bèl, m renmen sa. E tankou m te di w, m te bezwen pale de Vismaker. M wè w se yon bèl jèn gason, jan w ye, ou fre nan levanjil la. E m wè sa m ap fè deyò a, li pa bon. M ta renmen w ede m, ede m, ban m yon limyè pou m konnen kisa pou m fè. Bon, e m ap di w, gen yon moun ki kapab ede w, gen yon moun ki kapab ede w sòti nan sitiyasyon w ye a, li rele Jezikri. E m ap di w sa sensèman, Jezikri sa a se yon bo ti gason li ye, bon bagay, e li se yon jenn gason ke tout sa ou vle, nan nenpòt sikonstans lan toujou la pou ou. Li la maten, midi, swa, nan nenpòt segonn, minit, è, li la pou l ede w. But m rete kwè si w jwenn ansanm avè l, si w chache l, w ap jwenn solisyon pou pwoblèm ou. Wi, m tande pale de li, m konnen l se yon bon ti gason, li gade, men li, m panse l ap manifeste zèv li nan yon moun kanmenm pou li ka rive sou mwen, m wè l manifeste l nan ou, paske m wè sanm nan la pou ou. Ok, e wi li kapab, li kapab, e li kapab paske antanke kretyen, m asepte Kris kòm sovè etènèl mwen, Sentespri l abite nan mwen. Sa vle di m kapab di w mwen se yon ti Kris, sa vle di m se yon ti Jezi, paske m vin pitit Papa, m vin pitit Papa, sa vle di si m pitit Papa, li se pitit Papa, li se frè m. Sa vle di li enpòtan, m ka ede w nan lapriyè, men moun k ap fè gwo travay la, moun k ap fè transfòmasyon an, li rele Jezikri de Nazarèt. Se sa k fè se li menm mwen ka ba ou. Ya, m konprann. Men, èske w kwè nan rèv? Wi, m kwè nan rèv, wi, men pa tèlman. Paske gen rèv, gen rèv ki pozitif, gen negatif. Gen ki sot bò kot Bondye, gen ki sot bò kot ènmi an. Sa vle di, fòk, premyèman, lè yon moun di m yon rèv, m mande Bondye pou l kanalize m, pou m ka konprann, pou m ka jwenn definisyon, pou m konprann sa l vle di. Ok, paske mwen depi lè m ba w randevou a, se kòmsi nan rèv mwen menm, m wè la nou te chita menm, mwen wè w menm, m wè kòmsi, fò ta di m wè kijan w t ap vini. Oh, non, Bondye konn fè l, Bondye konn fè l. Ah, Bondye konn fè l. Dakò. E kòmsi ou p ap ka konprann sa m ap di la. E kòmsi m wè nan rèv la, m wè kòmsi Bondye ban mwen w. M wè kòmsi w nan men m, de zanj ki parèt, kòmsi ou gentan nan men m. Oh, masè. Kot sa w pa ka konprann la? Oh, wè, kò m chè fè, woy, kò m fè chè de poul wi. Non, pa, wou, anpil fwa emosyon, emosyon. Non, masè, m ap priye pou ou, m ap priye pou ou, ami. Konprann? M espere ke Bondye w sèvi a. Non, n ap priye, n ap priye. Ok. Priye, n ap priye. Bon, se Bondye gentan di men nèg pa m nan. Oh! Non, n ap priye. M ap fè l nan lapriyè. M fè l nan lapriyè. Ah, pa gen pwoblèm, ami, ann ale. Ann ale. Tonbe djab. Yeah, mwen di Bondye mèsi, li banm lavi k pap janm fini e li te voye Jezi pou te vin mouri pa amou li. Se sak fè, pa pè soufri, mwen gen anpil konfyans nan li. Tout sak pa vle asepte li e m konnen l pa lwen pou li vini. Yo rele mwen Man Chipa, mwen pral di nou kisa l vle di M nan. Mesaj ki pap janm fini. Oh wi se ki? Se Mede. Oh kòman w ye sista? Mwen trè byen e ou menm? Mwen trè byen sista kòman w ye cheri? Bon cheri. Cheri jodi samdi 3 zè li, w pa nan evanjelistasyon an? Non sista m pat gen nèt m te bliye di w sa wi, m tap ekri w pou m di w sa m bliye di w sa, mari m envite m pou m sòti ansanm avè l. Oh pito sòti a mari w tan pou al nan legliz la? Ou konnen bib la di konsa pou soumèt ansanm avèk mari w, si w pa soumèt avè l e peche. Ebyen, ok, sista. Dakò avè w, cheri. E sè Stéphanie, pa tande? Li lakay li a, wi. Ok. Ebyen, ok, m pral pase rès mwen. M pa rete, tande. Dakò. Dakò, cheri. Bye. M nan, mesaj ki pap janm fini. Mwen di A a kontinyasyon, jis li vini. Sista! Kiyès sa? Oh, cheri doudou, kòman w ye, sista? Anfòm, cheri, e ou menm? Mwa, oh cheri, kòman w ye? Nan evanjelizasyon m pral la, sista, w pa prale? Oh cheri, m byen regrèt sa. Jodi a anivèsè maryaj mwen wi cheri. Ou pap ka ale? Non, m pap ka ale, ou konnen jodi a fò n bay love la, fò n pran love la cheri. Pa gen pwoblèm sè m. M byen kontan, m pa ka ret avè w. Ok cheri, pa gen pwoblèm, ok cheri. Dakò cheri. Salye moun yo pou mwen. Dakò sista. Mwen pral ekri ti kretyen an kounya pral met may sou yo pou m wè kisa k genyen dèyè. Ki moun k ap deranje m la? M ap li bib mwen lè fini ap deranje m. Yes, m te di Gadi m konsa, e pa tout ki kretyen. M te di yo, m te di l sa, m fè aprè espre cheri, m bon sou sa. Ayy! Waw! Letènèl dèzame. Sa pa sòti nan nenpòt fabrik non mesye. Men, ki kote? M sonje lè m t ap monte a, m te wè de medam yo. Ok, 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 demwazèl sa a menm. Lè sa m te sot legliz, m te wè yo te chita. Oh, Letènèl dèzame. Enben, Senyè, mwen m ap kenbe sa yo. Mwen menm, mwen m pa genyen, m pa genyen, mwen m pa genyen, mwen menm, mwen mezanmi. Hein? Gad kòman ti fi bwòdè. Oh! Ay! Zanmi! Mwen m pa konnen anyen mwen menm e kòman ki mwen m ap pran sa, sa mwen m pran o non de Jezi. Mèsi Bondye, se ou t ban mwen li tou pou mwen. Sa a m pap kite lòt moun gentan pase men sou li. Mwen m tap priye mwen sa a, sa m pa kwè, santi kè m kontan eyy oouyy. Kretyen m bon sou li. M fè l pran sou gade. Kounya m pral koupe. M ale, kounya m pral dòmi an pè kounya mwen menm o non de Jezi. Sa l ye la, gade l. Ah. Ah, lè Jeannette vini la rantre, la rantre chèz la pase m fatige bay sa. Ah, oh Jezi. Lè Janèt vini la, la, met chèz la anndan. Bagay sa yo. Mwen ba ou 3 kilo kokayin. Wi, bòs la. Pou pase, pa vre? Wi, bòs la. Kot lajan sa yo? Ou menm a Toto Mix. Kot Toto Mix? M bay misye, bòs la. Ba misye? Ya. Li vòlè kòb yo pou l achte bijou, ou pa en? Ou rekonèt misye byen, ya wi? M rekonèt ti vagabon sa, M tande makak n ap fè, vòlè tenis moun. E sa m te ba nou fè nan lari an. Genlè tenis sa se pou misye li ye. Bòs la, m bezwen lajan, men m bezwen lajan, m vòlè tenis lan, m vann li epi m manje. Pale byen a bòs la, mezanmi. Mesye, poze. Gon jan. Mesye, poze! A vous ordres, kòmandan. A vous ordres, wi, bòs la. Yo, kot valiz mwen gen kokayin nan men w? Yo, sa k pase w? Valiz la, wi, bòs la. Ou dwe m deja epi sa sa fè nan men w? Se pa mwen non, e kenbe m kenbe l, wi, bòs la. Sa sa fè nan men w? Kenbe m kenbe l, bòs la. Etire sa nan, kenbe m mwen, mesye. Ou ka tou pase la, wi, ou konn sa? Bòs la, ou konnen m ba antò e m pap janm fè a yo, bòs la. Epi ou gentan kenbe valiz. Oh, m kenbe valiz la pou ou, bòs la. Poze w tande. Dakò, bòs la, a vous ordres. M ba w fini non. Ya, mesye, premye fwa nou pral wè sa k ap fèt la la. Jodi a la m pral montre nou sa k batèm de fwi a. Kadav, wè kadav ou. Aye chen ou menm ki pou mennen. Sa m di w la. Epi kanpe la, kanpe la mesye, kanpe la. Kanpe la. Tande sa m ap di nou an mesye. Bon di m gen pou m al pase, Joe m te voye nouvèl ba ou. Bon di nou gen pou n al pase mesye, konprann? Bon lò, bon kokayin. Sa vle di la n ap reyini. Men mesye, nèg sa yo m ap voye nou pran, met kran sou nou. Nèg sa yo ame, n ap met nou pi djanm, e pa tout sa k ap nan men nou. E tout kontwòl ap nan men Sasan. Tande mesye. N ap annik parèt la, n ap moutre nèg la machandiz lan, epi n ap pran kòb la, e fò n retounen avèk vye kòb la ban mwen, ale machandiz la. Epi grenn nan dèyè. Ou konnen gen de seri bagay m pa kapab fè dèyè do, se kòm m te di. M te di nèg baz yo sa, m di nèg yo konsa, en gen 2 ti kretyen la mesye ki kenbe m la, yo rale manchèt sou mwen, m tande se kretyen yo ye. Sa yon lòt bagay, sa yon lòt bagay, ou mèt poze w. Tande, ou mèt poze w. N ap panse sou sa, men wè dil sa la, fò l akonpli. Men pa gen cho. Nou mèt ale mesye. N ap rankontre nan baz.